M salye nou, m salye nou. E m pote yon bon konsèy la pou medam ayisyèn yo. Medam ayisyèn yo, mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil. E nou se fanm djanm, nou se fanm djanm. Men m gon pwoblèm. Pwoblèm mwen genyen an se ke twa ka fanm ayisyèn, twa ka jèn fanm ayisyèn, nou manje sa nou jwenn. Men nou pa ka vle posede yon telefòn ke nou pa ka achte ak kòb nou. Nou dòmi kote nou jwenn. Men nou pa ka bezwen gen machin. Ti rad nou genyen yo, nou reziye nou lave yo, nou mete yo. Men nou pa ka vle wè yon rad ki soti ki vann 100 dola ameriken epi se li nou vle mete. Pandansetan nou pap travay, nou pap fè anyen. M pa gen pwoblèm fòk ou bèl, fòk ou pwòp. Fòk ou clean. W ap met yon grèf nan tèt ou ki koute 700 konbyen dola. Pandansetan, ou te ka al peye lekòl ansanm avè l pou w aprann yon bagay. Chak semèn, m pa di pou zong ou pa bèl. Men, ou konn fin fè zong ou nan menm jodi a epi an demen ou grangou. Ou te ka fè zong lan senp, ou jere vant lan. M konnen nou pral fache, I don't mind. Mwen menm m renmen nou m ap ba nou konsèy. Pifò gason toujou vle itilize nou pou yo kouche nou, bon mwen menm m ap ba nou konsèy. Si nou vle pran l nou pran l, nou pa vle pran l, biznis pa nou. Paske pèsòn moun pa janm di anyen, nou pa janm jwenn gason k ap pale avè nou, k ap di nou men kisa pou nou fè, ou pa ka pitit malerèz pou anvi mete grèf ki koute 700 dola. Pran 700 dola sa, al aprann yon bagay ansanm avèk li, l ap itil ou demen kanmenm. Ou pa ka bezwen ou gon nèg paske nèg la gen kòb epi se yon machin ou vle pou nèg la ba ou. Di nèg la peye inivèsite pou ou. Ou soti ansanm avèk yon nèg m pa gen pwoblèm e gen se de okazyon ou pa ka rate yo men ou pa ka vle se manje ki pi chè a pou w manje pandansetan manman w ti fanm ou ap mouri a grangou. Si nèg sa renmen w tout bon, l se nèg ou tout bon, ou ka pale avè l pou di cheri you know what, m pa pral manje yon pwason ki koute 300 dola la non. Si nèg sa pale w mal ou mèt konnen nèg sa son kongo, nèg sa nèg mòn li ye. Pran kòb sa, fè yon ti pwovizyon pote lakay ou avè l. Manje yon manje ki nan nivo w. Lè w ka manje gwo manje a sa kòb nan pòch ou pou w achte l. Pa pwofite okazyon pou w debouse yon nèg, pwofite okazyon an pou w itilize nèg la pou w gon bagay nan tèt ou. Gon bagay ki rele Balenciaga la, yon tenis. Tout jèn fanm bezwen posede l. Yon tenis ki vann chè anpil kòb. Men poukisa w pa pran kòb Balenciaga sa a pou w al pou w al achte konesans pou w met nan tèt ou? Mwen menm se konsèy sa m te pote ba nou. Nou fache, biznis pa nou. Paske mwen menm m pa bezwen nou pou m itilize nou men m ka la pou wè lè n ap fè tenten an pou m drese nou. Medam ayisyèn yo pran men nou se nou menm ki fè gason pa respekte nou. Chanje mantalite nou medam. Chanje mantalite nou. E pa levanjil m vin ba nou la. M vin ba nou konsèy k ap bon pou nou. E pa levanjil m vin ba nou. Bon dayè nou pa ka pran levanjil. Nou di nou pa janm gen tan pou n sèvi Bondye. E pa levanjil m vin ba nou. M vin ba nou konsèy. Ou manje sa w ka jwenn, epi w bezwen posede yon telefòn, dènye iPhone nan ki vann, ki vann, ki vann prèske 1000, 1500, 1000, 2000 dola. Ou pa menm ka met kat sou li menm. Ok? So, se te Frè Sévère, levanjil nanm, medam, chanje mantalite nou pou gason sispann, pou gason sispann derespekte nou. Lè w gon nèg ou renmen avè l ki lòt bò, se pa plede di nèg la voye kòb, voye kòb, voye kòb, voye kòb, voye kòb, voye kòb chak semèn. Fè nèg la ba w yon kòb ale lekòl. On jou tou fè nèg sa wont, voye yon 200 dola ba li pandan l Etazini an. Ok? Ok? E vre wi men. Moun nan dòmi kote l jwenn epi l bezwen machin. Moun nan manje sa l jwenn epi li bezwen achte bagay chè. Hum. M ale.